Ok, n ap montre w kòman ou kapab byen mete papye a sou screen nan. Ok, lè w fin fè dekoupaj lan, pou fè sa w ap bezwen yon ti plastizòl. Ou konprann? Yon ti plastizòl pou kapab delye l oubyen pou kapab pèmèt papye a kole sou screen lan byen. Ok, ou pran papye a, nòmalman ou mete l miwa jan n te di nan premye videyo a, sa vle di ou mete l alenvès. Ok, lè w mete l devan dèyè sou screen lan, si lè w mete l sou mayo a kounye a ekriti a ap vire nan dwat. Aprè sa, w ap byen santre l, ou byen santre l sou screen lan, epi w ap pran yon ti kal plastizòl. Ok, yon ti kal plastizòl, ou kole espas ekstremite, ann di ekstremite papye a yon fason pou l ka rete dwat sou screen nan. Kounye a lè w fin fè tout sa yo, sonje ti moso ou te koupe yo anndan lèt yo, ou te koupe yo, w ap pran yo pou w tache yo anndan yo chak. Ok, epi lè w fin met papye a, ou pran tep ou, w ap tepe, tepe yon fason pou papye a pa fè pli. Just koupe tep lan epi byen depoze l. Ok, byen depoze l. Si w ap swiv chanèl lan, w ap konn poukisa nou tepe l. Si w pa konnen tou, gade videyo avan. Ok, tepe li yon fason pou ekriti a ka rete nan mitan screen nan. Mezanmi pataje videyo yo, abòne avèk paj la, envite zanmi nou pou yo kapab abòne avèk chanèl lan. E sèl mwayen ou kapab sipòte nou. Ok, ann ale, n ap kontinye tepe. Ok, n ap tepe, tepe chak ekstremite papye an avèk yon prekosyon pou li pa fè pli, pou l pa pliye. Ok, dakò? Kounye a, lè nou fin tepe, sa n ap fè? Sonje m te di nou chak lèt nou te koupe yo, m pral montre nou talè, lèt nou te koupe yo pou nou pa jete sa ki gen ti moso blan anndan yo. Pou nou pa jete yo, paske n ap gen bezwen yo. Right? M ap kontinye tepe. Sonje, jan m di nou an, sou chanèl lan, w ap jwenn tout rès videyo yo, paske nou pral lage yo, e sitou pou etap devlopman an. M panse videyo swivan nou pral lage an se devlopman. Nou, n ap fè dabò yon videyo k ap montre w ki zouti w ap bezwen pou kapab fè premye etap devlopman an. N ap montre w ki tip de zouti w ap bezwen, epi aprè, n ap fè devlopman ansanm sou chanèl lan. Pa bliye abòne. Ok. La kounye a, mwen fin tepe. Si w gon ti bwa nan men w, ou ka pase yon ti kal plastizòl pou mete nan espas ou wè k ap leve yo. Paske lè w vire fèy lan, gen espas ki k ap leve. Ok. Ou just kole l avèk yon ti plastizòl tou piti. Ok, la men ni, jan n ap gade la, screen mwen byen tepe, epi sèlman ti anndan yo mwen pral chache pou m mete pou G, G, A, avèk pou grenn je tonton an. Wè la, lè m vire l, wè, m sot kole yo la, m vire l, nou wè kòman anndan ye. Tout ti anndan yo, tout ti je yo, m kole yo. Men yo sa yo m te koupe yo anndan lèt yo, m pa t jete yo. Mezanmi, m vrèman dezole.